Bay 2 moun nan konpa ki imite w pi byen. Ah! Moun ki imite m pi byen nan konpa, mwen, Pipo pa mal imite m non menn. E misye ap kopye m. Misye pa twò mal non. Gwo desepsyon w pran nan mizik? Pi gwo desepsyon? Nan djakout mizik. Nan djakout mizik, yon lè m ap chante menn. Epi pandan m ap chante, lè sa m t ap chante a Dominique Lotche. E se mwen k ap chante mizik yo an lib. Sa se te yon fèt. Epi chak moun ki pase devan m, yo pa ban m lanmen. Epi y al bay Dominique lanmen, ou konprann. Yo pa ban m lanmen. Lè m sou 5, sou 5, 6 mizik konsa. Epi se pi gwo desepsyon ki rive m. Men m pa t, men sa pa t kase m paske m te gen de moun ki te la, ki te vrèman fè m konprann sa k ap fèt la se pa anyen. Yon nèg tankou Gaël Alexandre, nèg tankou Patrice Mier, ou konprann, nèg sa yo te la. Yo te di m, pa okipe m de sa, fè sa m dwe fè. Ou wè konpa jounen jodi an? Konpa, tèt chaje, man. Konpa bezwen renouvle pèsonèl li. Konpa bezwen renouvle pèsonèl li paske konpa manke emosyon, li manke oze. Konpa manke, kòmsi li bezwen renouvle. Kòmsi fò gen de nèg kòmsi ki pran de lòt angajman. Paske yon revolisyon gen laj ki fèt ladan l, se a laj li fèt. Mwen, nan Medjo, di, si nou rete toujou a 40 an, a 40 an nou p ap panse menm jan. Ou konprann, n ap bay tèt nou manti, men tout nèg ki New York yo, menm ki chantè yo, yo tout ap kontwole bil yo yon lòt jan. Timoun yo ap vin pi gran nan kay la, men. Madanm yo pa gade nèg yo lòt menm jan ankò. Di se yo pa gen nòs k ap fè bagay yo, ou konprann, nan Medjo. Ba yo se pa, sa di fò w gran flannè anpil. Ou konprann, fò w li nan liv mwen, men, pou jwenn bagay yo konsa, men. Sa vle di, pou jwenn bagay yo jan m ap jwenn yo a, ou konprann, fò w gran flannè anpil pou fè yo tankou m. Men, konpa, men, li bezwen renouvle pèsonèl li paske pifò nèg ladan l, tout nèg gen 40 an, men. Sa vle di, a 40 an, gen bagay ou pa pral fè ankò, men. On nèg ap bay tèt ou manti, men nèg ap reflechi. W ap reflechi anpil nan sa w gen pou fè. Men pou konpa, pou l fè sa l dwe fè, menm jan pou toujou m t ap di m ti bat kò, mwen, fò gen de nèg ki parèt, ki gen 20 an, ki, hey, a 20 an, ou pa gen, a 20 an, a 20 an, w ap fè tout sa w gen pou fè, men. A 20 an, ou fly, ou shy, ou high, ou konprann, ou debòde, men. Ou konprann, konpa bezwen sa, men. Nèg ki la yo, tout nèg yo gen twòp responsabilite, men. Tout djaz yo la nèt, tout nèg nèt, tout nèg nèt, sipoze, pa gon djaz la, pa gon djaz la ki pa bezwen renouvle pèsonèl li.